manje k ap tann mwen. Kounye a la, m vin fini nan men epi e la m vin chita menm m ap pale yon pakèt tenten. Oh, e ou vle chita la, e pa dat m ap di w n ale ou pa vle. N ap tann, n ap tann nan fini. Vant mwen pa tèlman, m pa santi m ka manje menm. M pa konn sa k fè sa vre non men m strese menm. Ebyen n ap fè ti rete toujou, ou konnen m pa gen anpil tan pou mwen. Paske bagay sa yo. Lè kè manman ap sote m wi. Se pa sèl kè manman w k ap sote. Bonswa, mesye. Bonswa. Oh! Timoun tankou w gen gwosè telefòn sa nan men w? Papa mwen fèk sot pran bò kach la, men m pa konn kijan l sèvi avèk li. Èske n ka montre m kòman pou yo fè aprè m konn tout bon kijan l fè? Kòm m pa yon gwo save, m pa konn li te ladann, ban m gade l. M ap fouye l, apre sa m ap di w. Men ni, vin gade non, tifi. Men ni, lè w bezwen kontwole kont ou, w ale la. W ap wè yon bagay ki ekri kalkilatris. Ou pral ladann. W ap peze l. Sa di? Kalkilatris. Yon pakèt chif moute. E ladann, ou ka fè apèl, ou ka kontwole afè w. Sa di? Men ki. Pou kontwole kont ou, w ale la. W ap pran yon ti de ti pwa. Kounya e li menm ki rele etwal la. Lè w peze. Etwal la moute. Kounya la w peze 120. Epi, dyèz la se ti se sa. Ti bagay ou wè ki gen de ti bouton. Ou peze. Ap. Epi tou vini. Koup! Mete 3 dèyè l. Oh, gen 4, ou te gentan met 4 sou li, m wè gen 40. Manou vin kote m san zafè, m pa konn kote l pase. Sa w gen la? E pa nan sa m konn wè manman m ale? Kontwole si gen megabay. Wi. Men ni la, men ni gen 40 megabay. Kisa? 40 megabay. Li pa gen megabay. Fyèt! Megabay? Ou pi sòt ke m, fout ban m telefòn mwen. Sa w di m la?